Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se yon videyo ki vrèman espesyal e di fèt ke m jwenn anpil moun plenyen de sa. E deja tout moun deja konnen kòman pou yo deplase aplikasyon ki sou memwa telefòn yo pou yo mete yo sou kat memwa ke yo gen sou telefòn nan. Paske mwen te fè yon videyo de sa deja. Men m jwenn anpil moun ki plenyen de sa, di yo pa jwenn posiblite pou yo deplase aplikasyon yo. Lè ale, lè yo fè pwosesis yo, lè yo rive pou yo deplase, yo pa ka deplase pou yo mete sou kat memwa. Nòmalman jodi a, videyo jodi a, m pral montre nou kòman pou nou konfigire sa yon fason pou nou kapab gen posiblite pou nou fè sa byen fasil. Deja, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pran tout dispozisyon pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan e ke anpil nan nou ap renmen anpil anpil. E m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m espere ke ou fè sa kounya a menm nan videyo sa, kote ke ou pral aprann kòman pou konfigire l pou kapab jwenn posiblite pou deplase aplikasyon ki sou memwa telefòn ou pou mete yo sou kat memwa. Nòmalman, avan ke m fè li, m prale dirèkteman, mwen pral montre nou, m pral eseye deplase WhatsApp mwen pou m mete l sou kat memwa, kote ke n ap wè m p ap jwenn posiblite pou m mete l sou kat memwa. Ok, mwen prale nan paramèt, m rive nan aplikasyon. Ok, lè m fin jwenn aplikasyon, m ap chèche WhatsApp la. Ok, m ap chèche WhatsApp, m te ka pran Facebook, nenpòt lòt. Ok, wè li, m klike sou stokaj la. Epi, wè, nòmalman, w ap gade la, ou pa wè kote ki make modifye pou m te kapab retire WhatsApp la pou m mete li sou kat memwa. Epi, nòmalman, m pral montre nou kòman pou nou konfigire sa pou pèmèt ke nou jwenn posiblite pou nou fè sa. Ok, nòmalman, pou fè sa, w ap retounen dèyè, kisa w pral fè? W ap prale nan paramèt telefòn nan ankò. Ok, wè li? Ou rive nan paramèt telefòn nan, epi nòmalman ou prale, w ap desann anba nèt. Kote ki make la, ki make à propos du téléphone. W ap klike sou li. Ok. W ap klike sou li. Epi lè w fin klike sou li la, ou prale la, w ap klike sou informations sur les logiciels. W ap klike sou li. Epi la a, w ap gade la, w ap rive nan nimewo vèsyon, epi kote ke w ap klike sou li, e 7 fwa. Byen rapid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Epi otomatikman ou fini nòmalman klike sou li, l ap di w konsa, opsyon de devlopman an li menm, li nòmalman ajoute sou telefòn ou an, ki pèmèt ke telefòn ou an gen plizyè lòt opsyon ladan. Sa vle di li pa non senpleman pou pèmèt ke ou fè deplasman e aplikasyon, men li gen plizyè lòt bagay ki ladan. Ok, w ap retounen dèyè, epi lè w fin retounen dèyè, lè w fin klike sou li 7 fwa, l ap di w opsyon de devlopman an li aktive, epi w ap desann la ankò, lè w retounen dèyè w ap wè kote opsyon de devlopman an li menm li parèt la. Ok. W ap klike sou li, otomatikman w fin klike sou li, ou prale anlè a la, w ap kwoche aktive. Ok. Lè w fin klike sou aktive la, epi w ap desann. Ok. Pa bliye tout sa w ap gade yo la, se de opsyon ki ajoute nan telefòn ou an pa rapò avèk opsyon de devlopman ou menm ou fin aktive sou li a. Men kòm se de aplikasyon, kòman pou konfigire pou kapab deplase aplikasyon m ap montre nou. Nòmalman m ap fè sa tou senpleman, men li gen lòt opsyon ladann toujou. Li gen anpil, anpil opsyon, tout sa w wè yo la, yo se yon opsyon nan telefòn nan ki ajoute. Ok, w ap kontinye desann. Ok, w ap kontinye desann. Kontinye desann, kontinye desann toujou. Epi, ok, n ap desann nèt toujou. Epi lè n rive la, kote ki make aplikasyon mise en veille, epi w ap desann anba la, w ap wè kote ki di fòse disponibilite stokaj ekstèn pou aplikasyon. Epi nòmalman la w ap klike sou li, ou kwoche l nòmalman. Ok. Otomatikman ou fin kwoche l, kounye a ou kapab retounen dèyè, ou soti nèt. Ok. Ou kapab soti nèt. Kounye a atò, ou prale nan paramèt la. Ok, ou pral nan paramèt la, kounye a ou pral fè demach pou deplase aplikasyon, w ap tounen nan aplikasyon ankò. Epi, nòmalman, lè w fin rive nan aplikasyon ankò, ou prale, ou pral chèche aplikasyon ke ou vle deplase a. Ok, pa egzanp, WhatsApp la, nou sonje m te sot montre nou la, l pa t ka deplase. Nòmalman, m klike sou WhatsApp, epi m klike sou stokaj, ki toujou menm pwosesis la. Ok, wè, otomatikman m fin mete, m fin fè sa m fin fè a, w ap wè la, nòmalman, kote li make modifye. Ok, la a, nòmalman, w ap wè aplikasyon WhatsApp la, li te deja sou kat memwa. Si l pa t sou kat memwa deja la, m t ap just. Ok, nòmalman, otomatikman, w ap wè m rive la, li di kote ki make mémoire de l'appareil, sa vle di kat memwa, men WhatsApp mwen an nòmalman, li pa t sou memwa telefòn nan. Si l te sou memwa telefòn nan la, m t ap just desann anba la kote ki make kat SD a, m t ap klike sou li, epi nòmalman, mwen klike sou OK, epi li t ap pran nòmalman kantite ti tan pou l fè pou WhatsApp la li menm pou l soti sou memwa telefòn nan pou l ta ale sou kat memwa. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran dispozisyon pou gade ti videyo sa jiska lafen, m panse ki vrèman enteresan paske anpil moun plenyen de sa, anpil di yo menm yo pa jwenn opsyon sa nan telefòn yo. Ok, e nòmalman m moutre nou opsyon an ki vrèman enteresan paske ki pa sèlman yon sèl bagay, ki se yon opsyon ki mete anpil lòt bagay nan telefòn nan kote ou gen aksè avèk yo, ki se opsyon de devlopman an, e m moutre nou kòman nòmalman pou nou rive nan opsyon de devlopman an, epi ki kote pou nou konfigire pou nou kapab jwenn posiblite pou nou retire aplikasyon tankou WhatsApp, Facebook, Instagram, sa vle di nenpòt aplikasyon ou te download sou telefòn ou an ki sou memwa telefòn ou an, ou kapab retire yo pou mete yo sou yon kat memwa ki sou telefòn ou. E pa bliye kat memwa sa a, ou pa sipoze retire l sou telefòn nan, paske depi ou retire l sou telefòn nan, w ap wè ou pa gen aksè avèk aplikasyon sa yo san kat memwa a pa sou li. E m ap di ankò mèsi, anpil mèsi avèk ou menm ki deja abòne, e ou menm ki poko abòne, m swete w fè sa apati de videyo sa ki ou gade a, e pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn nan ti videyo, paske yo vrèman enteresan e nòmalman ki gen rapò avèk teknoloji modèn nan ane 2020, kote ke anpil bagay nou ta sipoze konnen. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo.